Ebyen chouchou se yon ti zanmi mesye a ye pou mwen. Mesye a pa yon ti zanmi pou mwen non, se mari m mesye a ye wi cheri. M ap viv a mari m nan kay. Mesye a pa yon ti zanmi pou mwen. Moun nan pa ta ka vini l ap depanse, ap peye kay, fè tout bagay pou mwen. Epi kounye a la pou m te chita pou m nan sere avè l. Se mesye a ki afiche madanm ni cheri. Mesye a pa yon ti zanmi pou mwen. Se dèyè do m mesye a ap dòmi cheri. Se pa mwen menm k afiche mesye a, se mesye a k afiche madanm ni. Se pa mwen. Kòman fè depi se mwen zen pete mezanmi? Gade de zen, ou wè de zen. M pa fouye men nan tchaka moun, m pa vòlè mari moun, m pa fè anyen. Men entènèt la cho wi. Depi se mwen k pase men k pran vakabon mezanmi, tout entènèt la cho. Hey! Depi se mwen. Depi se mwen mezanmi k pran vakabon. Tout te gentan avèl. Gade dat ti gason an tap drive sou nèt la nou pat bezwenl. Nou fèl chita la desann ale sendomeng, pede voye lajan ba nou, nou chita n souse tout san ti gason an. Kounya kou se mwen menm ki fon ap kout ap souse san li mezanmi nou chita la nou vle manjel nan menm. Ah nou mechan, nou mechan, nou mechan, nou mechan.